Premyèman, pa bliye ke si se te pou John Colem Morvan, Lafontan pa t ap nan tèt pakè de Pòtoprens. Mezanmi nou mele. Mezanmi nou antrave. Nan zafè Micatin Morvan nan, kote ke nèg yo fon konplo pou yo arete Ti Lezanj lan. Nèg yo fon konplo pou yo arete jenn gason k ap fè efò lan peyi isit. Men mesye, nou mechan. Wi, nou mechan. E nou lach. Poukisa nou lach? Paske si se Morvan ke w bezwen atake, demele gèt ou, fè menm jan a Morvan, mete chinwa, si w pa vle rele yo chinwa, rele yo japonè, pou w kapab fè gè a o nivo entèlijans atifisyèl, o nivo teknoloji, menm jan li menm li mete brenn li deyò, li mete sèvo l deyò, li mete may li deyò, li ekspoze madanm li, li ekspoze pitit li, li ekspoze fanmi l, li ekspoze tèt li, li ekspoze nou menm tou k ap pataje sa a tou, paske w fè fèmen kanal la plizyè fwa. Men nou fout refè l ankò. Se sa k fè n ap mande w ou menm k ap tande radyo Sa ka la ka wè l, nou fout mande w al abòne, pataje l, fè fanmi w, ras ou, jenerasyon w yo abòne paske yo fout fèmen lòt kanal ke n te genyen, nou fout fè yon lòt. E chak lè yo fèmen n ap fè yon lòt ankò. Abòne paske lè bagay deblozay la pete se sou kanal sa premyèman w ap ka tande deblozay nan peyi isit. Donk, nou regrèt enfiniman ke nèg yo fè yon konplo pou yo arete Ti Lezanj lan. Nou menm sa nou di, men sa sa montre nou. Sa montre nou ke sistèm nan fò. Sa montre nou ke nèg yo p ap jwe avèk nou. Sa montre nou tou ke lapè a pa pou demen. Sa montre nou tou ke peyi a pa sou chanje kounye a. Sa montre nou tou ke ou menm dyaspora k deyò deyò nèt, sa montre nou tou ke Santo Domingo avanyè la fete 179, oh mezanmi, 179 an depi ke yo lib, nou menm nou sou 200 konbyen tan, 220 tan. Nou pa menm ka rive la lan pwovens oubyen lan andeyò, oubyen menm lan yon kaptiyo Santo Domingo, nou pa menm ka rive lan nivo sa pou n konstwi. Gon pwoblèm, se ke yo retade nou, yo fè nou tounen ti bebe ankò, yo fè nou konprann ke nou pa kapab pran desten tèt nou ansanm. Se konsa nou wè ke gang sa yo, mafya sa yo, yo fò, yo pwisan, yo ka mete nenpòt chapo sou tèt ou pou lè ou menm w ap defann pèp sa a. Se sa k fè nou menm nou mande tout lidè yo k ap tande, tout lidè yo, pran kouraj, pran kouraj. Yon jou la jou, yon jou kote ke nou tout ansanm va konprann ke Sendomeng ap avanse sou nou ak yon vitès de limyè, kote ke l ap kapab de tout fason vin okipe nou, nou menm. Nou pa ta renmen sa. Sa se t ap dènye kri a. Men mwen di nou ke nasyon an, peyi a ap disparèt. Mesye gang yo, nou pa la avèk nou. Ba nou ti chans, mesye, paske nou tout pral mouri tou, nou pa ta renmen nou tout mouri. Ba nou ti chans pou nou kapab konstwi peyi sa. Se sa ka la ka wè l, nou pral wè, tande, tande Morvan, tande pou wè kijan ke yon, tout yon òganigram de mafyoloji an Ayiti ki genyen. Jounalis, jij depè, polis, prezidan, pwofèt, pastè, tout se vòlè. Se yon peyi pou nou rekonstwi ankò. Sa ka la ka wè l, sonje abòne, pataje videyo a, paske lè deblozay la pete, lè gen rèl kay madan Akwèl, se sou kanal sa a nou kapab nou menm fè w konn sa. Al tande l epi pataje l. Sa ka la ka wè l. M konn estil li, kèlkeswa moun li k ap travay ak li, depi moun nan gen pwoblèm, kòmsi s on nèg ki rekonèt anpil nan Dèlma tou, depi yo vini, si se polisye k Dèlma, ou pa k ap travay Dèlma e polisye w epi w pa konn misye. Depi yo wè se misye k vini, y ap aranje sa alamyab, epi misye pral fè wout li, epi l pran sekretè l pou l ale. Sa a tou pral fè misye pran leson la tou. Gen de bagay, detay, fò misye swa l voye avoka, swa l voye administratè lekòl, swa l voye moun ki, lòt moun ki responsab, jamè met tèt ou deyò. E sa fèt, m pral ba nou rezon. Men avan, medam, mesye, Fò m di nou ke si Lafontan te konnen se direktè Morvan li ta arete a, sa se pou mwen menm, si misye te konn pèsonaj la byen, li pa t ap fè sa. Pou mwen menm. M gen enpresyon misye se John Colem Morvan ki vin nan men e sa sèlman ki nan tèt li. John Colem Morvan e John Colem Morvan nan l jwenn ke l pran revanch li. Pou mwen menm se sa. E mwen menm m pa t janm enkyete. Paske m konnen bagay mal e depi e vagabondaj w ap fè, y ap toujou gen rezon sou ou. Sa m konnen l klè depi m tou jèn. Direktè Morvan, medam, mesye, se katriyèm pitit papa m. Ale di, misye se twazyèm gason. E se yon nèg mwen leve avèk li. Bon, dayè, li te konn menm kale m lè m te pi jèn. Sa vle di, pa gon nèg ka moutre m misye. Poutèt sa w te wè m, mwen foure men m nan dife. Ou wè m ap foure men m nan dife e m pa janm, a un moment de la durée, tankou pou m ta gon ti panse, èske misye te ka fè sa vre? Jiska lafen. Sa vle di se yon nèg mwen leve avè l. Dayè menm cheval m aprann moute nan vi m se misye ki moutre m. Se yon nèg m koutwaye, sa vle di se yon nèg m ka di w m plis leve avè l ke tout moun nèt nan fanmi an. Paske m prèske fèt dèyè l, se yon sè m ki diferansye nou, konn gason sa gason parèy li l jwe, lè yo timoun yo pa vrèman jwe a sè. Se misye katriyèm, yon sè m vini, apre sa m vini. Fin fè ke, medam, mesye, se yon nèg mwen konnen byen, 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 byen. Misye, reyisit misye nan vi l, depi m timoun m deja konnen misye t ap reyisi. Men m te toujou ap panse sa misye ap di yo, èske se vre? M sonje lè misye jèn, gen vakans lekòl, medam, mesye, tout nèg ap regle afè yo, fè ti bagay, jwe, jwe, fè, misye menm, misye fè papa m achte pil ba li, misye ap revann pil. Pandan tout timoun ap jwe foutbòl, ap pran plezi, misye menm al, ti jèn timoun, al pwomne nan mache, epi ap pwomne, e men pil pou radyo yo, men pil pou met nan radyo, lè l wè granmoun yo nan mache ap vann, manmi, papi, men pil pou met nan radyo. Misye pran plezi l, misye jèn timoun, epi tout nèg ap jwe foutbòl, tout nèg ap rilaks yo, depi w tande jou mache, jou lendi, jou jedi, misye menm avèk yon pil bwat pil, epi l ap mache vann pil nan tout mache kòm timoun. Al achte pil nan bouk a mwatye pri, epi vin vann yo kote ki plis rekile yo, nan mache yo, pou l fè lajan l depi l pi jèn. Sa vle di, se yon nèg ki ne biznisman. Moute misye moute Pòtoprens, li vin lekòl. Sa vle di kèlke ane pli ta, kèlke ane pli ta, mwen menm mwen m pral vin Pòtoprens, nou pral abite nan ri Maranata kay Manmi Dàn nan, lè sa papa m potko fè kay, nou pral abite menm kote, de ti chanm kay, pou yon pakèt frè ak sè. Sa vle di ankò, m vin nan men misye ankò, menm jan n te ye Akayè a, m pral desann pou n al lekòl Dèlma 2, m vin fè sizyèm segondè, misye li menm, misye li menm, misye vin fè, misye aranje l, misye nan reto alepòk. Lè ke, medam, mesye, misye parèt avè m Pòtoprens, an vandredi, ebyen, medam, mesye, an samdi, premye fwa m pral wè Pòtoprens, misye desann anba lavil, l al achte rad avè m, epi l al moutre m lekòl m gen pou m ale. Lendi, misye al remoutre m lekòl la ankò, misye di m men wout pou m fè. Ebyen, medam, mesye, direktè Morvan, medam, mesye, pral moutre m, misye pral moutre m sa k rele lavi, men se nan Pòtoprens. Rive lekòl ak misye. Misye rive lekòl, medam, mesye. Misye ap veye m, misye voye m lakay mwen pou l wè èske m ka sot Dèlma 2 apye pou m desann lakay mwen. Lè m pèdi, m ap mande moun, lè m gade m wè yon nèg vin chèche m, li di l t ap gade èske m ka al lakay la. E dènye jou sa a vrèman, m tou konn sot lekòl la e vin lakay mwen. Medam, mesye, mwen menm lè m t Akayè, se a nan men manman papa m te ye. Epi Depi lè m vin Pòtoprens, se nan men frè sè mwen ye, pa gen moun ki pou lave inifòm mwen, pa gen moun ki pou fè anyen. M pa t abitye tou ak kesyon manje, e gon moun ki pou jwenn manje plis, gon moun ki pou jwenn manje ki plis diminye. Se la m pral rive Pòtoprens, m gen gran sè m ki pral nan fè manje, m tande pi gwo manje sa se pou Armstrong, pi gwo manje sa se pou gran frè, pi piti a se pou frè k pi piti a. E manman m pa t konn fè bagay sa yo. Tout moun manje w, manje w, manje w fini. E Pòtoprens m pral konn sa, e bagay. M di direktè Morvan, alepòk, k ap fè reto, m di misye, sa sa ye la, sa sa vle di yo di manje sa e pou Armstrong, mwen m pa ka manje, yo met yon pye tikal manje m. Misye di non monchè, se pa kay manman, e pa manman w ak papa w ki gen la, e sè k gen la, yo chwazi sa yo vle pou bay. Mwen m kòmanse enève. Misye di m, depi m vin la, fò m konnen fò m soufri. Sa vle di vin Pòtoprens lan, misye di m, fò w aprann soufri. Ebyen, medam, mesye, se la ke misye pral bakaloreya, misye pral desann sou wout ayewopò pou misye al etidye anba limyè sou wout ayewopò la, kote ke misye ap antre leswa, kote l sot etidye pou l al bakaloreya. Misye rete yon lè, medam, mesye, misye di m ke, m di misye, men poukisa w antre ta konsa? Misye di, misye te di m ke l'éducation est la clé de la vie. Misye di, si l pa pase nan reto, pa gen pyès kote l prale ankò. E sa k fè l al etidye, epi l vin ta konsa. Epi nou kòmanse ap pale, nou kòmanse ap pale, epi misye, lè n ap pale, misye di m, ou wè mwen menm, m gen pou m chaje dè milye de moun k ap travay avè m. Mwen m pa wè ki bò misye ap fè, paske m poko gon frè k ap travay, alepòk, pi gran frè m nan, li jis an Espay, an Espay nan yon bagay metriz de statistik, li sot nan CTPA, lekòl CTPA voye l an Espay. Mwen m pa wè wout misye ap di ke l plen moun ki gen pou travay avè l. M ap swiv pakou jèn gason an toujou. Misye fin fè filo, medam, mesye, misye pran 1 an, misye debake nan America English School and Spanac, misye al etidye anglè. Paske papa m te toujou renmen pou n pale anglè, paske lè blan yo vini, se yon gran frè nou ki te toujou ap tradui pou yo. Papa m renmen sa, depi ou kòmanse antre nan segondè, li voye w al aprann anglè. Direktè Morvan fin aprann anglè, epi li, m kwè te gon inivèsite li t antre, UNDH, kòmsa, kote misye t al pran sciences de l'environnement, e an menm tan tou misye ap jere bagay anglè l. Se la ke gran frè m pral, gran frè m ke yo te fè anpil menas alepòk, ki te soti an Espay, vin travay nan ministè dè finans, vin travay nan, kòm teknisyen nan, ki etidye estatistik, e k al fè metriz an Espay ankò, vin ede Leta kòm teknisyen, e gride ti jèn nan, epi misye oblije kite l pati, e misye te konn fè kou anglè nan tout kapital la, gran frè m sa a, epi misye fèt li menm, fèt fini nan anglè, epi l pase misye. E etidyan yo di yo renmen misye, epi parenn mwen tou kite l nèt kou yo nan men misye. Se la, medam, mesye, misye pral gon lanmou pou anglè. Misye, non sèlman l ap fè pratik, l ap pran plezi l nan anglè, epi l ap ansenye lang lan, epi misye vin antre nan yon lojik, vin bay moun ki ta renmen pale anglè sou galri lakay la anndan Dèlma 19. Lè misye ap bay moun leson anglè, lè zaprèmidi gon seri de moun k ap vin pran leson anglè nan men misye devan galri lakay la. Tèlman moun yo renmen jan misye fè ekspozisyon l yo, jan l eksplike kou yo, ebyen, misye kòmanse gen 10 moun, misye kòmanse gen 15 moun, lakay la vin kòmanse twòp, galri lakay la vin kòmanse twò piti pou misye, epi misye al fè kou anglè gratwi pou yon seri de lekòl, epi lèzaprèmidi, yo ba l lokal. Misye fè kou anglè le maten nan lokal yo, epi lèzaprèmidi, yo di li ka fè sa l vle. Se de la etan misye kòmanse ap fè kou anglè, epi lekòl kòmanse pran, epi misye aranje l, li chèche lokal li, epi misye striktire, epi misye met lekòl anglè, epi l al met Akayè, l mete Petyonvil nan Entèfamilya, misye ap pase nan tout lise k genyen, bay timoun yo bous, misye met lekòl li mete sou pye, misye aranje l, li mete lekòl enfòmatik sou pye, misye mete lekòl oto ekòl sou pye, misye mete kesyon de otelri, lekòl bagay otelri sou pye, misye ankadre jèn yo. Misye vin mete gwo wonn enstitit kote pou pase 6 liv pou pale anglè. Lò ke ou fin pale anglè, misye vini on sòt de metriz. Misye fè etidyan yo fè 6 mwa ankò pou y ap metrize lang lan. Aprè 6 mwa, misye pran etidyan k plis kale yo, li fè yon seri de pwofesyonèl vin moutre yo kòman pou yo ansenye. E aprè, medam, mesye, misye fè tout sa yo, li pa kite etidyan Gowon yo al nan lari, misye kreye yon bagay ki rele Gowon is out. Gowon is out la, sa vle di lekòl la deyò. Misye pran tout meyè etidyan yo, l al chèche kontra nan Marie Louise Trichèt, l al chèche kontra nan tout lekòl ki Petyonvil, gen youn ki rele Pewoden, gen yon seri de lòt ki sou Dèlma ki rele La Providence, Dei Gloria. Misye al pran kontra nan tout lekòl yo, epi bagay yon sèl grenn pwofesè te konn fè, l antre a 8 è, li pase 9 è nan sal, li pase 10 è nan sal, li pase 11 è nan sal, jiska 2 è, yon sèl grenn pwofesè te konn fatige fè. Misye menm li vini avèk 15 pwofesè ki sot nan lekòl li, epi li mande mè la, oubyen l mande responsab lekòl la, ba l tout 10 è la nèt pou l fè kou pou elèv yo, epi yo ba l 10 è la, epi nan chak sal gon pwofesè k ap anime, tout timoun kòmanse pale anglè. Aprè sa, misye vin met yon liv deyò ankò ki rele English Before Seventh Grade. English Before Seventh Grade la, se moutre l ap moutre timoun ki nan primè yo pale anglè, kote timoun y ap pran plezi yo, y ap pratike anglè, e la ou pral wè yon seri de timoun nan Dèlma, nan Petyonvil, nan Laplèn, k ap pran plezi yo, k ap pale anglè a paran yo pandan ke yo gen 7 an, pandan ke yo gen 8 an, pandan ke yo gen 9 an, ou tande tout moun ap di, mesye, lekòl sa bon, lekòl sa bon, e se misye ki vin a bagay sa yo. Medam, mesye, se yon nèg ki dote de yon sajès, menm mwen menm m pa ka konn kot misye chwazi jwenn kalite sajès sa. Pandan misye ap bat bèt nan nivo sa yo, misye desann ANDC, l etidye diplomasi, misye etidye syans de lanviwònman, men aktyèlman misye etidyan li ye nan syans politik an menm tan. Misye ap bat bèt li, e tout nèg Dèlma konn misye. Misye te chèf kanpay Wilson Jeudi, chèf kanpay yon sèten N Jeudi nan Dèlma. Ou pa kab fè politik Dèlma pou pa konn jèn gason sa. E misye finanse yon pakèt kandida, Madam Maniga, Moïse Jean Charles, misye te finanse tout moun sa yo nèt. M sezi wè gon seri de jounalis ke m gen pou m vin a dosye yo, k ap pale de misye, yo fè pòz yo pa konn ki moun. E nèg sa yo, premyè fwa m pral fè konesans, gen bagay m pa t menm vle di paske direktè Morvan nan kontak avè m anpil fwa pou yon pakèt nèg nan kapital peyi. Misye nan kontak avè m pou Patrick Mousillak, misye nan kontak avè m pou Valéry Numa, misye nan kontak avè m pou Guerrier Henry, misye nan kontak avè m pou Louko Désir, misye nan kontak avè m pou yon pakèt nèg nan peyi. Premye fwa m pral wè Louko Désir devan zye m, se devan Gowon. Se sa, se sa k tiye m nan wi. Premye fwa m pral wè Louko Désir devan de grenn zye pa m an 2006, medam, mesye, anndan Gowon Institute. Bagay sa yo m ap vin avè yo. E lè sa a, bagay direktè Morvan sa moutre m sa k rele lòm nan. Se yon ti rale m t ap jis fè de sitwayen sa a, pakou l jounen jodi a pou l konstwi tèt li jan l konstwi l la, l al chita l ret atè a, sèl pitit ki ret atè a la a, ki pa gon lòt sitwayènte nan tout 10 pitit papa. Aprè sa nou tout 9 gon lòt sitwayènte aprè nasyonalite peyi ke nou genyen. Misye ret atè a, l batay, li konstwi tèt li e l fè l san èd pèsòn. Lè nou konn tande m di mwen menm, m poko janm al nan transfè depi m pati pou m voye yon goud Ayiti pou m di se pou yon frè, pou yon sè m voye l la. M konn sa m ap di. M konn sa m ap di. Lè m konn di ke si m razè, m gen moun m ka tcheke nan fanmi m avan, la nan peyi a la pou m jwenn sa m pou m jwenn nan, avan m tcheke vagabon deyò. M konn sa m ap di. Medam, mesye, a la sipriz jeneral, yè vandredi a, medam, mesye, nèg yo ki konnen ke direktè Morvan se yon nèg de bon kè li ye, nèg yo konnen ke depi yo fè apèl direktè Morvan ap vini e y ap fè kòb, ebyen yon rezo vwayou, yon rezo malfetè k ap vòlè kòb sou moun sou Moncash, ki mete biwo Moncash yo toupatou, kidnape moun, fè moun peye, se yon rezo l ye, ebyen yo pran direktè la nan kou a. Yo rele sekretè l, yo chèche konnen, yo rele sekretè l, epi yo fè sekretè l vini, yo aranje yo, yo fè presyon sou sekretè la. Sekretè la rele direktè Morvan, kouri vini, direktè Morvan wè yon pakèt moun kagoule, li pa konn kiyès li ye, epi l vle fè lapè, li di moun yo pa gen pwoblèm, m ap peye pou demwazèl la, pou jis pou yo ka sispann tòtire demwazèl. Se ke li fè. E nèg yo jis wè e Morvan nan, yo aranje yo, yo pa menm al chanje anyen, yo pa rantre nan bank. On nèg ki gen lekòl, medam, mesye, l ap peye dè, bon, sa misye fè k pi rèd toujou, medam, mesye. Non sèlman misye gen 3 gowonn, san kontwole Black Star, bon, m ap menm site non restoran misye yo, paske gen moun ki pa konnen yo la. M chwazi pa site non restoran yo. San kontwole restoran sa yo, medam, mesye, nèg la gen kont l ap peye lajan chak mwa avèk dè konbyen de moun m pa menm ka kontwole, epi pou l pa ta gen pwovizyon sou kont li, medam, a kisa l peye moun li? Menm lekòl, papa m genyen anviwon 10 lekòl nan tout seksyon kominal Akayè yo, medam, mesye. Nan tout andeyò yo nèt, papa m gen lekòl Lakolin, li gen lekòl Ivwa, li gen lekòl Fon Batis, li gen lekòl Che Chiwon, li gen lekòl toupatou. Lekòl primè, byen si. Papa m ki kòmanse antre nan laj, blan yo ki te konn peye pou papa m, menm blan yo kòmanse antre nan laj. Depi m timoun mwen, pastè Mèlkèk, pastè Aris, pastè Bekè ap vini, se yo ki toujou ap peye pwofesè. Direktè Morvan di pa gen bagay konsa, li pran, olye ke pou lekòl yo kanpe, li pran tout lekòl sa yo, l mete sou Gowonn Institute, epi lemwa l peye tout, sa vle di tout pwofesè nan tout seksyon kominal yo Akayè ap touche gras ak Gowonn Institute. Sa vle di, misye vin bòs tout lekòl pa m yo andeyò, olye de blan ameriken ki te konn ap peye yo. Jan m t ap di n nan. Men, bagay la pral chanje faz, medam, mesye. Se poutèt sa m te di, si Lafontan te konn misye avan, se pa sa w wè l fè a l t ap fè. Bagay la pral chanje faz, se yon kout fil Lafontan resevwa, medam, mesye, ki pral di l ke genyen yon Morvan ki nan wout ap vin pakè de Pòtoprens. Men misye poko ka jwenn jij de pè ki sou dosye a, oubyen sibstiti komisè di gouvèneman ki sou dosye a, ki se Michel Christophe. Misye voye yon, rele yon sekirite, epi voye telefòn nan bay madanm. Medam, mesye, te m di n byen. Se yon bagay ki rive devan madanm Christophe la, madanm Michel Christophe la. Se yon bagay ki tranche deja. Dam nan ap voye direktè Morvan lakay li deja, paske yo gentan bay kòb la nan grefye a. Se yon bagay ki bagay a lamyab deja. E madanm Christophe la, Michel Christophe la, jiskaprezan n ap wè l pa janm vini nan pakè de Pòtoprens. Madanm nan, ou wè m pa chwazi choute sou li la a, m te prepare yon pakèt bagay pou m di l. Paske m chwazi rele l vandredi swa lè bagay sa rive, pou m konnen sa m, antanke sibstiti komisè di gouvèneman, kot sa k devan w la a menm, menm le mot du doigt w pa ka fè ladan. Finalman m vin jwenn li jis vè zòn 7 è di swa. Men, m wè s on granmoun ki, m wè s on moun ki gen yon sajès lakay li. Li di, Mesye Morvan, bagay la tèlman fè m mal, pitit gason m, bagay la tèlman fè m mal. M tande l ap plenyen, l ap di m bagay la tèlman fè l mal. Pou li menm, li panse sa direktè Morvan anndan penitansye l do ap pale. M di, non, se John Colem Morvan ki Kanada. Li di, oh, John Colem Morvan, se ou menm, pitit mwen, jounalis mwen, se ou menm. Li rete l di, frè, m pa t ka fè anyen pou frè w la non, m pa t ka fè anyen, yon bagay m te fini deja, bagay la fini, l tranche, men ou konnen, lè siperyè yerachik ou di w fè yon bagay, ou pa ka bay bagay li. Tout jounalis ap rele m Morvan, m santi m wont. On jij ki rele m, m di, madanm, e ki laj ou? Li di m se yon granmoun li ye. M di, ou serye de sa w di m nan la? Li di m, pitit mwen, bagay la tèlman fè m mal, m oblije kite pakè a. Li di m li kite pakè a aprè bagay sa yo fè l aji dèyè do lalwa, sa vle di, medam, mesye, li konnen kisa nèg sa yo konn fè deja. Li konnen nèg yo antanke kriminèl kisa yo ka fè. Li kite pakè a e tande, li tande direktè Morvan ale jis penitansye paske Lafontan pote yon telefòn ba li. Lafontan di l, fè depo pou mesye sa pou mwen. Menm kote a madanm nan kite espas la, li kouri l al kache. Samdi, madanm nan lakay li, m ap pale avè l tout lasent jounen. E madanm ki rele Michel ki bagay sa. M pa di madanm sa anyen, paske m konn kòman nèg Ayiti kriminèl, antanke sibstiti komisè di gouvèneman, si se yon granmoun li ye vre, si l pale yo ka touye l. Lendi m rele l, m di madanm èske w ap moute nan bagay a? Li di m tèlman jounalis rele li menm, li pa pral nan pakè, li pa pral antre tèt li nan bagay sa yo. Bagay sa tèlman fè l mal, li p ap antre ladan. E tande m tande, m tande se yon granmoun. M di, pa gen pwoblèm. Epi, m pale avèk mèt Fanfan, mwen rele mèt Mario Delcy, mèt Théophile, mèt Lorenel. M chwazi pa rele avoka pa m yo ki se mèt Miguel Fortuné avèk mèt Renel Senatus. Paske mèt Renel Senatus, ou konnen se yon nèg ki yon ti pe politik li ye. M te vle pa t twò antre mèt Renel Senatus nan dosye sa. Sèlman pran konsiltasyon nan men l antanke mwen menm. Epi, medam, mesye, lè m rele mèt Mario Delcy, m di l men sa k rive, men sa k rive, men sa k rive. Mèt Mario Delcy di m oke, l ap pran chaj. Fanfan te deja la, e sa sanble y abitye travay antre yo deja. Mèt Lorenel, e les frères Dimanche osi, m salye nèg yo, anpil lanmou pou yo tout, tout nèg yo ban m konsiltasyon, les frères Dimanche. Epi, e mèt Caleb, bagay sa pase devan l tou. Dayè, mwen a mèt Caleb, nou toujou gen ti pale. Se mèt Caleb menm, pandan li devan l, pral jwenn sekirite a k resevwa apèl la, Fontan k pral di, mesye sa k vin la, se frè Morvan, pou jij la fè, al di, al pot telefòn nan bay jij la pou jij la fè bagay depo pou li. Òd de depo pou li. Bagay la fè m mal, paske m santi se pa mwen, paske on nèg, se mwen k abitye batay a nèg la, ke l met testikil nan fès li pou nou batay antre nou. Si se mwen, m pa t ap gen pwoblèm nèg la fè m sa non. S on abi epi John Colem Morvan, ou gen pouvwa fè sa w fè a, mwen lè m gen pouvwa tou, si se pou m fè menm bagay la m a fè l, oubyen si pou m wè se paske se yon enbesil ou yo te fè l m ba w vag, m a ba w vag. Men se fè l sou frè m nan pou tèt mwen menm nan, se sa k ban m pwoblèm mwen menm. Bon! Etan done m konnen direktè Morvan se yon nèg ki gen kouraj, se yon nèg ki pa janm pè anyen tou. Dayè, pi gwo pwoblèm mwen ak misye, paske l pa janm pè a. Se nèg, se pi gwo pwoblèm mwen ak misye, se paske l pa janm pè. Ebyen, medam, mesye, se la ke misye pral fè direktè Morvan pase wikenn nan anndan prizon. E m konnen tout sa misye di. Dayè, a maintes reprises, misye nan telefòn. E m sou liy nan tou, misye pa konnen. Gen kote m tande misye ap di Theriel Thelus avèk Morvan John Colem, se de nèg sa yo ki fin avè m. M tande l ap plenyen, se de nèg sa yo ki fin avèk li. Li di ke si l pa sètifye pa CSPJ, se Morvan John Colem ki fè sa avèk Theriel Thelus. Gen bon, gen kote l frape Theriel plis pase m toujou. Èske w konprann? Gen nèg li ki ap pale avè l, m tande zò, m tande vwa l k ap di ke Morvan di l vòlè kay, Morvan di l vòlè tè, Morvan di l vòlè kay, Morvan l pa ta ka kite nèg sa. E gon moun ki rele misye, li mande kisa w fè frè nèg la la, misye di moun nan konsa, ou rayi m tou wi, kounya m wè w rayi m, pou frè Morvan ta vin nan men m, pou m ta voye l lakay. Konsa misye di moun. Moun nan mande l poukisa w aji dèyè do lalwa poutèt ou gen pwoblèm ak John Colem Morvan. Li di moun nan, ou rayi l tou, ta touye l tou pou frè John Colem Morvan ta vin devan l epi pou l ta bagay li, kòmsi pou l ta voye l lakay. M ri, men sèlman sèl sa m konnen, e pa. E tout sa, sa moutre m ke nan ki asosyasyon malfetè misye ye. Pou nèg yo fè direktè Morvan pase 1 mwa, 2 mwa nan prizon, pou yo ka fè l pase 8 jou, 10 jou, 15 jou, jiskaske pou moun dekouraje. Men tout sa misye ap tann se John Colem Morvan ki pou pran telefòn, rele l oubyen fè mea culpa oubyen mande l padon. Se sa l ap chèche. Medam, mesye, misye fè anpil lajan, misye fè kòb, paske non sèlman misye resevwa apèl Rony Celestin, misye resevwa apèl Edo Zenny ki ofri l tout bagay, e plis lòt gang PHTK yo resevwa, rele misye, y ap felisite l, y ap di l yon pakèt detay pou misye, li panse l bon, li panse l fin rive. E poutan misye pa konn sa l fè a non. Yon pakèt vwayou ap rele misye, felisite l, di l li fè tèl bagay. Monchè, nèg yo menm, menm arive nan yon nivo pou yo di w se kama. On nèg k ap fè enjistis, k ap fè dezòd, ki itilize pouvwa leta, epi pou l fè yon seri de dezòd, wi. Nèg la arete l di w, o wi se kama. M poko rive sou Lafontan, paske mwen m di nou, m gon seri de emisyon m pral fè sou Lafontan, m pral fè istorisite Lafontan. Istorisite! Sa vle di kote l te lekòl, kòman l te leve, ki X oubyen Y, Z, kisa l fè, men tout nèg k akonpanye l, men sa yo m poko vin avè yo pou nou. E m ap vin avèk yo. Medam, mesye, lè misye fè dezòd sa a, misye al chèche mete m nan divizyon nan fanmi m. Misye al chèche, menm si w on frè m, on sè m pa di m anyen, men m gentan konnen yo pa kontan. Sitou lè entènèt ap di se bagay, se poutèt non Morvan nan, se pou, paske yo konnen sèl mwen k ap frape politik. Premye sa m fè, dè vandredi bagay la pase a, m fèmen telefòn ki gen gwoup familyal la. M fèmen l, m pa janm ouvè l. M sot ouvè l talè a la. M sot ouvè l talè a, epi m voye yon voice bay fanmi an. M pa janm ouvè l ditou. M ret a telefòn nòmal mwen, e ke moun pa konnen, m ap fonksyone e m ap regle sa pou m regle. Medam, mesye, e samdi Lafontan, se kabrit li touye l ap fè fèt. Dimanch misye ap fè fèt nan Katalpa, yon kay li genyen Rony Celestin kaziman konstwi pou li. E pa kay li vòlè nou wè l t ap moutre nou fè pòz e la l rete a non. Sa se bagay li te moutre laprès wi. Anndan Katalpa se la bon kay misye ye kote Rony Celestin pa pran anviwon, pa menm pran yon bon 5 mwa pou l fè kay sa pou misye. Misye fè fèt a nèg la, pakèt vye avoka tèt kabwèt anndan lakay li ap bwè gwòg sou non John Colem Morvan. Se la m pral wè misye son asasen, son mafya, li gon gwoup gang byen detèmine l ap fonksyone pou yo. Yo fè Babekyou al frape nèg Belè kote ke pou anba lavil la bloke pou Morvan mouri anndan prizon. Yo fè sa. Misye arive jodi a pandan ke Morvan ap vini nan o nivo de pakè de Pòtoprens, misye leve on grèv anndan pakè a pou ke pakè a pa travay. Egzakteman medam mesye, paketye yo pa travay. Sa vle di, pa gen sibstiti komisè di gouvèneman, pa gen komisè di gouvèneman ki pou vin ministè piblik. Sa vle di menm si Morvan vini, pap genyen sa, pap genyen odyans paske ministè piblik pa la. Men se malveyan yo ye, yo bliye kisa lalwa di. Se ke mwen menm m pa yon nèg, m sonje m te fè entwodiksyon o dwa, men m pa yon nèg ki konn anyen nan dwa. Epi gen youn nan avoka m yo ki voye sa a pou mwen. E maten an, epi l di, ou wè nèg yo, nèg yo ba w kou la. Nèg yo ba w kou paske yo fè pakè an grèv. Sa vle di ou p ap jwenn sibstiti komisè di gouvèneman ki pou vin ministè piblik. Misye di, e pa mwen k sou dosye a kòm avoka w, men m ap ba w sa, m konnen avoka w yo konnen yo deja, men aranje w, pale avè yo, voye sa ba yo tou, di yo ke gade si yo ka itilize sa. Se la ke misye voye ban mwen, li pati achire tout bagay, misye di m ke décret du 22 août 1995 sur l'organisation judiciaire, epi misye pran article 28 lan, misye di ke en cas d'empêchement ou d'absence des officiers du ministère public près les cours et tribunaux, le président de la cour ou le doyen du tribunal désigne un juge pour occuper à l'audience le siège du ministère public. Konprann? Apre sa, misye di nan atik 29 lan, li di, le ministère public près chaque tribunal veille à ce que les lois e jijman swa egzekite sur sa demande, le président de la cour ou le doyen du tribunal est tenu de convoquer une assemblée générale des juges, de x, Medam, mesye, se la avoka m yo, Mèt Fanfan, Mèt Théophile, Mèt Mario Delcy, Mèt Lorenel Louis, asiste de Mèt Caleb, e menm konseye palè Dimanche, medam, mesye, yo pral aranje yo, epi koulye la, pou yo brandi atik 28 sa, medam, mesye, du code décret du 22 août 1995, epi pou ke dwayen an vin pran plas sibtiti komisè di gouvèneman oubyen komisè di gouvèneman pou l vin ministè piblik pou ke odyans lan posib. Nèg yo sezi, nèg yo sezi lè yo wè direktè Morvan soti anba bal Babekyou pou l rive anndan pakè de Pòtoprens. Paske yo te met presyon atè, nou menm nou moutre yo gon cha, gon cha k al chèche direktè Morvan anndan penitansye nasyonal pou mennen l anndan pakè tou. Ou konprann? Paske yo met gang yo batay antre yo, yo chita ap tire nan tèt, nan tèt bagay la, kòmsi pou moun pè. Yo fè tout yè la, y ap tire. Yo rive maten an, y ap tire. Yo fè aprèmidi a la, y ap tire. Yo sòti pou moun, pou moun, fè moun pè. Bondye, m pa konnen si se Bondye m ap sèvi, si se Bondye papa m nan, si se Bondye sè m yo ki toujou ajenou maten, midi, swa, medam, mesye, dosye a tonbe nan men yon jij ke mwen menm depi lè m nan peyi a, non l pa janm site nan anyen ki wong, ki rele jij Morin. Sa vle di, lè w ap fè byen, fè byen an byen pou byen vin jwenn ou. Dosye a al tonbe, medam, mesye, nan men yon jij ki rele jij Morin. Yon jij, medam, mesye, politisyen pa ka rele l pou di fè sa a pou mwen. Èske w konprann? Peyi a, m te toujou kwè ke l gen moun ladan. Paske m toujou di, m te toujou di, Paul Léonce Villard, m te toujou di, Morin, si manman m al devan nèg sa yo, de nèg sa yo di manman m nan vòlè, m ap vini, m pran mikwo m pou m di manman m se yon vòlè. Menm konteste m p ap konteste sa de nèg sa yo di, sof si gon moun ki ta vin bò kote m, li di l te wè nèg yo t ap bwè kleren avan yo t ap fè seyans lan. Toujou di sa. Paul Léonce Villard, jij Wilner Morin. M te toujou di l. E se pa san rezon Bondye voye frè m nan devan misye. Lè m di l voye l la, sa vle di li konnen misye s on nèg kè pwòp, li voye l devan moun k ap fè le mot du droit, kisa lalwa, kisa lalwa di, sa m te kwè ladan. Lòt bagay, medam, mesye, e nèg Lafontan pa vle fè krim nan pou tout moun wè se li k fè l. Li voye frè m nan penitansye, pou li menm li panse ke depi l rive penitansye a s on ti vagabon, epi l pral nan mitan peti chèf, li pral nan mitan Ekzekyèl, li pral nan mitan gang sal k ap touye moun, kidnapè Izo yo k anba a, lòt kidnapè ki anndan yo, li panse frè m nan pral chita menm kote a, yo ka fè yon detay. Gon jounalis ki rele Guerrier Henry ki gentan pote yon atansyon avèk gang yo anndan. Li pa di l li menm. Ipokritman l fè pòze l ap fè analiz, li fè pòze bon analiz, epi l al rele nan lòt radyo, nèg Louko Dezi yo, epi l al mete nan entansyon gang yo, li di a, ou konnen penitansye a, depi yon nèg rive fò fè ti masisi. Sa vle di kèlkepa, misye di gang yo, e frè m nan rive anndan an, si yo kapab fè masisi avè l. De fason endirèk. Li pa di l nan emisyon pa l non, men l di l nan emisyon lòt vwayou k konn ap jape le maten yo. Epi, medam, mesye, sèl sa misye pa konnen. Misye pa konnen lè desten w trase. Mwen se John Colem Morvan. Bondye di m, oubyen Bondye konnen frè m pral penitansye, kisa l fè? Depi mwad septanb, kisa l fè? Li fon fanatik mwen di l anvi bay manje nan prizon. 3000 dola US chak mwa. Men avan yè la, pastè Blaze sot pran pou 3 mwa Miami la, Fanatik mwen an peye biyè pou pastè Blaze, sot Ayiti, moute Miami, vin pran 3 mwa pou, paske lè yo voye kòb la pa Unibank, li pa ka jwenn lajan an plen, Unibank toujou ap pran 40 dola, epi lè pou yo bay 40, bay yon 500, bay yon 1000, se tout twòp radòt. Fanatik mwen an prefere peye biyè pou pastè a, fè l moute Miami, epi ba l lajan pou l desann pou l ale regle zafè prizonye. M gen frè m ki gen restoran nan peyi a, medam, mesye. M pa al di te m fè frè m fè kòb, te m al bay gran frè m men bagay, bay prizonye manje, paske m konn sa tou mande lojistik. Sa antre nan detay tou, m pa vle antre frè m nan seri de detay. M make sou Facebook, m bezwen yon restoran k pou bay prizonye manje, 3000 dola US, via yon grenn fanatik mwen, chak mwa. Ebyen, medam, mesye, se la ke tout moun pral vote Pastè Blaze Fabi Restaurant. De fason otomatik, m rele Pastè Blaze, m di m anpil moun bagay pou ou wi la. E bon pase wi. Misye di san pwoblèm. Epi m rele fanatik mwen an, m di Pastè Blaze, li pa t konn Pastè Blaze a. Epi m di l men sa k Pastè Blaze, men li pa vrèman branche Ayiti. 40 an san kite yon peyi, kite yon peyi depi 40 an, li pa vrèman konn sa k Ayiti a. Se wè l te wè prizonye nan sou Facebook yo di se prizonye ki yon seri de moun k ap mouri grangou nan prizon, epi l chwazi di men sa l ap fè pandan 15 mwa pou l ba yo manje. Ebyen, medam, mesye, nan bay prizonye manje, gen de kontak m vin fè lè ke pou y al chèche manje, fò m gen kontak pou manje yo ka vin al nan prizon an. Gen de bagay m vin konnen nan prizon an. Gen de koneksyon m vin fè tou, ki vin fè, ki vin pèmèt mwen konn prizon an pi byen, e vin konn sa prizon Dèlma manje, m vin gon seri de bagay m vin konnen. Sa vle di, se la gran frè m pral rive nan prizon an, li pral jwenn ke non John Colem Morvan ap site kòm moun ki bay moun yo manje. Se yon gwo bagay. Pandan ke yon seri de jounalis ap di bandi, men misye gen frè l ki vin anndan, fè sa n konnen pou nou fè masisi avè l. Pandansetan menm gon seri de prizonye ki la depi 200 zan, yo di w ke monchè, si se pa t ou menm, menm manje nou pa t ap ka manje paske manman nou pa ka fè anyen pou nou. M te gentan konn kòman prizon fonksyone. M te gentan konn tout nèg ki gang ap jwenn manje maten, midi, swa, y ap pot manje pou yo e y ap ba yo pase. M te gentan konnen tout nèg ki gen mwayen lajan nan men yo, yo gen fanmi k pou vot manje pou yo toutan. Men m te konnen tou, sa k pi pòv yo, paran yo pa menm ka manje nan kay, enben y anndan penitansye, enben m gentan konnen tou. E Lafontan, misye malerezman rale malediksyon jete sou li. Misye rale malediksyon jete sou li paske li atake, li maltrete yon òm beni. Gen de moun ou pa touche. Si se nèg tankou m misye touche, pa gen pwoblèm non, se yon nèg k ap batay avè w, kont ou nan malvèsasyon w ap fè, pa gen pwoblèm. Men misye al touche yon inosan. Men kote misye pral peye sa chè, medam, mesye. Yon nèg ki al chèche tout kokorat ki te sou Dèlma, li lwe kay, li mete kokorat yo nan 33, epi l ap ba yo manje, l ap ba yo bwè, w al fè nèg sa mal. Se premye nèg wi medam mesye ki pran tout kokorat sou Dèlma mete sou Wamè al chita nan epidò anlè anlè Dèlma fè tab long mete tout kokorat yo chita avè yo ap manje epi ap fè mizik wi. Se sèl nèg kal chita medam mesye ki bay tout kokorat sou wout aryopò nan sou vye plas vagabon yo te konn fè manje kòb petro karibe fè epi al chita manje avè yo fè yo manje tankou moun mete yo nan mete yo sou pòch kayèn wi debake avè yo nan epidò ki pi pre pou tout chita la pou yap manje pou yap bwè pou yap aprann manje kot moun wi. Premye nèg ki pran nèg sa yo debake bò katedral avè yo, achte abiman, met sou kokorat, tout kokorat nèt vin kòmanse moun, gen kokorat ki pale anglè pandan map pale avè w la, lekòl, epi mete yo nan bon lekòl anplis wi. Nan Fatima wi medam mesye misye mete kokorat ki te nan wout nan lari Dèlma. Bon dènye bagay misye fè devan m lè sa m te nan peyi a medam mesye. Gon ti jèn manman l mouri son fi l ye. Misye gen frè a kap travay avèl nan lekòl la. Li pran ti sè la, li mete l kay madam Nirva, Dèlma 62 kòmsa ou Dèlma 66, nan Marie Louise Trichè. Li fè l fini la, apre sa l voye l nan inivèsite. Paske manman an mouri devan l li piti. Men stil de modèl de moun on nèg soti pou l fè. An lè w wè moun avèg sou nèg sa, ou panse se konsa konsa gang yo avèg la? Misye soti l ekspoze misye avèk gang yo kòmsi pou yo manje l. Non. Ou wè misye, m ap di w sa Lafontan. Sa w fè a e konnen w pa konnen. Ou wè tout gang sa yo k ap fè dezòd la a, Babekyou, Izo, chèf gang sal sa yo, si nèg sa yo pa t abitye a gwo kòb sal, Morvan t ap pran tout li resikle yo, li mete yo lekòl, li fè yo manje, li ba yo bwè, li fè yo fè tout sa yo bezwen nèt, si nèg sa yo te bezwen mennen yon vi nòmal. Si yo te bezwen mennen yon vi nòmal, si se pa t vi milyonè, miltimilyonè yo te bezwen mennen. M konn misye byen. Li t ap ba yo manje, li t ap ba yo bwè, li t ap ba yo kòb pou y al nan pwogram, antre, e li t ap lwe kay, mete yo tout nèt. Malerezman, malerezman, ou pa t konn kiyès ou te fè sa a, ou te soti pou te imilye jounen jodi a. Ou panse batay opinyon an t ap soti an favè w. Gen bagay m chwazi pa di la a, paske m konnen ki batay nou pral mennen la a, e gen jistis ki pral bay, e gen de nèg kite y a kite peyi a, tèlman ke yo pral pran nan zizirit. Sa m konnen l klè, m p ap di l la a, paske m gentan konnen rezo a ki rezo l ye, e yo pral wè sa k pral tonbe pou yo. Sa e klè. Pa etone w tou pou w ta wè Lafontan nan rezo sa. Pa etone w. Pa etone w non. Paske se de nèg ki gen tout tit ki nan rezo vòlè lajan moun nan. E jan Theriel Thelus te di l, se yon bagay ke nou te ka pwofite pou peyi a, pou n gade si n te ka jere sa une fois pour toutes. Misye pran l le fè ke gen non Morvan ladan, epi l banalize l, epi li fè tout derespektan sa l fè la. Men tout sa w fè w panse se yon mal, ou pral wè se yon byen l ye. Ou pa t ka bay Leta sèvis, ou pral wè dosye Moncash sa a, ou pral wè kòman nou menm nou pral fè l pou peyi a. Se sa k pral etone w. Eklatman sosyal la fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo, m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre? E anpil vagabon pa vle wè m. E kèlkeswa kote m ye, menm si m ap dòmi, m oblije gen moun k ap veye m toupatou. M al fè spò, gen moun k ap veye m, m oblije. M moute nan BBJ Entènasyonal Monreyal, m oblije gen moun avè m. E lakay mwen, m oblije gen chyen pou ap veye kay mwen tout lasent jounen, de chyen espesyalize. Paske nèg yo, yo pwisan, yo gen kòb dwòg nan men yo, yo gen kòb vòlè nan men yo. Gen pitit Jak Ketan la, se pa yon fanm piti li ye. Li ka met kòb atè a, l fè sa l vle. E si m pa gason, nèg yo manje m deja, yo eseye deja. E si w wè m wè 40 an sa, se paske Bondye gon misyon, li di aske fò m patisipe nan misyon an. Li pa di m gen misyon an pou kont mwen non. Li di aske fò m patisipe nan misyon an ki fè ke 40 an sa m pran la. Menm la m pa t dwe la si se te pou moun sa yo. Nou konprann? M ap gade sou rezo sosyo a. Erezman, batay dopinyon an, nou ranpòte l sou vagabon sal yo. Yo te panse se nenpòt bagay yo t ap vin fè. Men pèp la wè kiyès k avè yo, epi yo kanpe avè w lè w an difikilte, lè w nan pwoblèm. M ap nèg yo e pou yo wè kounye a tan yo fini. E pou yo wè nan kiyès pèp la kwè tou, e pou yo wè kòman imilye jiskaske yo arive nan yon moman yo oblije bay vag, yo pa pale ankò, paske lè yo fon ti pòs oubyen lè yo ouvè bouch yo, pèp la manje yo, paske pèp la konn sa k rele enjistis, e enjistis sa se li k pral, ke li k ap vin jistis pou pèp la, nou mèt kwè nan sa m di nou. Premyèman, anvan m pran Lafontan, gon ti piti, lè m t ap moute radyo a, m te fè l patisipe nan pwojè a an palan de Lolo. Yo pa menm konnen l menm. M rele l, m fè l patisipe nan emisyon, m fè moun konnen l. Bon, dayè, lè m ap fè live, aprè live mwen, se mwen ki konn al di moun misye pral fè yon live, ale al sipòte l. Le fè ke misye frekan, li panse l ka di moun nenpòt bagay, m retire l sou mwen. Dayè, m poko janm kwaze avè misye yon jou nan vi m. m retire l sou mwen. Men m te gentan wè misye gen stil kokorat. Se aprè, medam, mesye, m pral konnen ke misye se nan fanmi se lavi, se Aristide ki te fè misye pati. Misye kokorat sou Dèlma paske Aristide te fè yon bagay ki rele fanmi se lavi pou l mete moun. E poutèt sa, ou wè lò, ou wè lò, ou wè lò, ou wè gwo seri de moun, se jan yo leve, menm si yo te vin, kèlkeswa jan, w ap toujou wè yo ba anba biwo. Misye te sou Dèlma a, l ap netwaye machin moun. Jan w wè direktè Morvan pran tout moun yo, li fè sant, li fè, li pran, li lwe lekòl, li lwe yon espas nan 33 a pou l mete ti kokorat Dèlma yo ki fè ke w pa tèlman wè yo menm jan anpil. Genyen k antre nan gang, men genyen k jwenn direktè Morvan, genyen k nan inivèsite kounye a, genyen tou ki nan Gowonn k ap aprann anglè, genyen tou ki nan ki tout bagay aktyèlman la. Morvan retire yon pakèt ti kokorat sou Dèlma a, li fè yo vin moun. Kòm alepòk, medam, mesye, 98, 99, direktè Morvan te jèn ti gason lekòl, se sa k fè w wè yon nèg tankou Lolo pa nan sant direktè Morvan kote pil ti kokorat Dèlma yo ye, kote l ap bati l ka fè yo moun pou yo vin sitwayen nan peyi a. Sinon, si e te nan epòk 2000, si e te nan epòk 2008, 2009, 2010 yo, ou t ap jwenn Lolo nan sant direktè Morvan tout kot kokorat yo ye lòt bò a. Paske e te menm bagay la yo t ap fè sou Dèlma. Grapyay ki rele Lolo a jiskaprezan l pot sinyati a paske l pa, li jwenn posibilite pou l retire li pa retire l. Misye t ap netwaye sou Dèlma a. Petèt si l pa t konn nan touye moun, paske tout gang parèy li yo, yo vin gang, tout kokorat parèy li yo ki te sou Dèlma yo, yo vin gang nan Site Solèy, anpil nan yo mouri, nèg Dread Wilme yo tout te kokorat sou Dèlma ansanm a Lolo. Aristide pran yo. Aristide fè fanmi se lavi, l ranmase tout, tout nan sou Dèlma, enkli Lolo, li ranmase sou Dèlma nan fouye machin, nan fouye machin moun, nan vòlè, nan vòlè ti bagay moun. Nan vòlè moute kamyonèt moun, vòlè bous moun, fè grimas epi Aristide fè ranmase tout mete yo nan fanmi se lavi. Se la Aristide met tout kokorat yo lekòl, epi chans pou misye l entèlijan, depi sou lè l ou wè se yon ti aksyonè l ye, epi se la ke nan vwayaje avèk kokorat al vizite Lèzetazini Damerik pou prezidan moutre ke men òganizasyon l genyen, men tout kokorat yo l vwayaje avè yo, li fè plizyè nan yo, gon pakèt ki nan Site Solèy aprè ki te tonbe nan gang, yo te gentan konn Etazini. Men kòman grapyay sa a pral vwayaje rive Etazini Damerik. Epi, aprè sa l vin rete Lèzetazini Damerik gras ak Aristide. E ou wè l engra, epi li pa vrèman vann Aristide non, tèlman l engra. Men li fè foto yo an kachèt. Lè l al Ayiti, l al kache kay Aristide la, men l fè yo an kachèt. Paske l pa vle moutre. Se yon nèg ki koken jan w wè l ye la. Rizyèz. Èske w konprann? Li fè yo an kachèt. Ebyen, medam, mesye, men kote Lolo sa a e sot nan lari a, pase nan Fanmi Se Lavi. Dayè depi Ayiti, Aristide te mete l nan radyo timoun. Li te toujou ap fè ti jwèt lè Aristide pase kot timoun radyo timoun yo. Ou te toujou wè misye nan radyo timoun, y ap fè yo bat men blablabla. Kounye a, misye antre nan militè ameriken la, li vin kòmanse panse l moun. Li panse ke John Colem Morvan ta pral pran bat bravo pou lajenès, m tande pou wi li te bezwen prezidan pou l bagay rèv, pou l bagay rèv, rèv Jean Bertrand Aristide, se te wè youn nan kokorat li te met nan Fanmi Se Lavi yo vin prezidan peyi a yon lè. M tande lè John Colem Morvan parèt, se mouvman jenès la, o wi se li, se li mouvman jenès la ta pral kanpe dèyè l pou voye l prezidan. Pandan nèg yo ap gad cho oubyen y ap tande. La kokorat la ki rele Lolo a, la pral ret sou Facebook la, la pral di w o wi, se vòl, depi gen vòlè, gen dwèt long, li pral di w pakèt bagay. Epi mwen m rete m ap ri, m di w wè kokorat sa, si Aristide pa t gentan fè l, fè timoun se Fanmi Se Lavi sa yo vwayaje Etazini pou l te ret lòt bò a. Sa dat konsa e Babekyou l t ap ye Ayiti wi. Paske, kisa nèg yo genyen medam mesye? John Colem Morvan, 10 frè sè. Sa vle di 4 sè, 6 frè. Yo pa ka jwenn youn ki, kòman m te ka di, yo pa ka jwenn youn nan dosye wong. Yo pa ka jwenn youn nan vòlè. Yo pa ka jwenn youn nan gang. Lè w mande kiyès ki papa yo, yo di pastè Emmanuel Morvan, direktè dekòl legliz. Kounye a la, sa vin ba yo pwoblèm, yo pa ka jwenn tras nou, ki bò nou, yo pa ka jwenn anyen de nou. Paske yo pa ka jwenn yon John Colem Morvan ki te fè vyòl, yo pa ka jwenn Max Morvan ki te fè vyòl, yo pa ka jwenn Gutenberg ki te fè vyòl, yo pa ka jwenn Armstrong ki te fè vyòl. Sa vin ba yo anpil difikilte, yo pa ka jwenn tras mwen. Se la lè yo resi jwenn direktè Morvan, yo aranje yo pou yo met sa. Men, yo te ka bon sou mwen vre. Direktè Morvan se yon bèl flannè li ye. Kounye a, si depi 6 mwa, yo ta aranje yo, yo te prepare yon fanm oubyen yo aranje yo, yo ap swiv direktè Morvan, yo konn kote l fonksyone, epi yo aranje yon fi pou li oubyen yo bay yon pawòl, ou pa janm konnen, gason ka fè dezòd kenpòt lè. Menm si gason an te fidèl, kenpòt lè l ka fè erè. Ou pa konn kisa yo te ka prepare, ki vye tèks mesaj, kisa yo te ka fè, epi yo te ka prepare yon dosye vyòl pou Morvan. Kounye a, si yo te prepare yon dosye vyòl pou Morvan, epi kou a pase boup, opinyon piblik, sa t ap sal imaj mwen, mwen m pa t ap ka defann li paske m pa la, yo di gason a fanm fè x, y, mwen m pa kab diskite paske m pa t la. Men, e lefè ke se detay 25 mil goud la, men m pa kwè, pou mwen menm, jan peyi sa vin chè la, m pa kwè administratè Morvan oubyen kontab li yo touche kòb sa y ap pale a. M pa kwè. Paske mwen menm depi lè m t Ayiti, m te wè misye achte machin pou administratè l. Depi lè ke m t Ayiti. Èske w konprann? Depi lè m Ayiti. Sa vle di, lè sa a vin fèt, m tande, si yo te di m konbyen milyon, m pa t ap gen pwoblèm, m t ap fè yon ti ankèt toujou. Men lè yo di 25 mil goud la, se 125 mil goud la, e ri m ri. Èske w konprann? E ri m ri. Èske m te toujou renmen frè m, m ap kontinye renmen l, e nou pral batay nan fason pou n batay. E peyi a, l ap ba nou l, e l ap ba nou l, men se pou yon ti bout tan l ap ba nou peyi a. Paske m konnen si m kite l avè nou la, bann asasen, n ap touye l. Men l ap ba nou l pou yon ti bout tan, men pa panse l ap ba nou l pou toutan. Sa e klè, nèg la e jenn gason l ye, fò l tounen nan peyi l pou l batay. M ap raple nou l fè dezyèm tou eleksyon deja kay. E sa nou pa ka konprann nan fas a Fekyè an 2006, lè sa l te jenn, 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 jenn ti gason. Sa konprann? Lè m antre anndan akademi de polis, medam, mesye, lè yo mete m deyò anndan akademi de polis, paske m t ap itilize telefòn anndan sant lan, yo mete m deyò, menm ti bòs ki te ban m telefòn pou m pale, pou m rele mennaj mwen an Filadèlfi, menm li menm tou yo fè l pèdi djòb li, yo met ti bòs la deyò tou. Paske ti bòs la vyole lalwa, li pa, li fò l pa kite lè l gen telefòn nan men l pou l bay yon aspiran. E mwen menm m vyole lalwa anplis, m al itilize telefòn nan pou m pale avèk mennaj mwen ki Filadèlfi alepòk. Ebyen medam, mesye, lè m rele direktè Morvan, m di, Morvan, li di m, kote w ye, ou nan weekend pass, kòman w fè rele m? M di, e pa nan weekend pass mwen ye non. M deyò akademi, li di, o! Kòman w fè deyò? Paske misye ki te mennen mwen menm avèk Mackenson Séjour, e li te lage nou devan akademi polis la, lè nou ta pral fèmen 2 septanm. Misye di m, kòman w fè deyò? M di, a, yon telefòn mwen itilize, m te rele mennaj mwen an, epi menm kote a nèg yo fache, yo te bezwen trase yon egzanp, Miguelite mete m deyò. Misye di, pa deplase, rete kote w ye a, m ap vin chèche w. Misye pran machin li, misye debake, l vin chèche m devan sant lan, li di, pa pran moto, pa pran anyen, ret tann mwen la. Lè m vini, misye pran m, epi misye di, a, jan w mèg la, m p ap kite w al lakay la, pou yo pa fawouche w. Misye di, w ap fè yon semèn lakay mwen, w ap chita, w ap byen manje, byen bwè, pou w gentan pran yon ti pwa, epi pou w vin lakay la. Epi, de la etan, medam, mesye, m pase kay misye, m fè yon ti tan. Epi pandansetan, m tou al Senmak mwen menm. M te gen kòb, m te fèt sot travay nan Save the Children. M te kite. Premyèman, pa bliye ke si se te pou John Colem Morvan, Lafontant pa t ap nan tèt pakè de Pòtoprens. Depi lontan, medam, mesye, premyè fwa Lafontant te nan tèt pakè de Pòtoprens, misye genyen yon sekirite l yo te kenbe nan kidnaping deja. Misye gon sekirite l, y al arete l jis Okay avèk zam ilegal, gwo zam fann fwa. Lafontant. Lafontant s on kokorat li te ye avan ke l te vin nan tèt pakè de Pòtoprens premyè fwa, medam, mesye. Se pandan l nan tèt pakè de Pòtoprens, tout silo yo l ap vòlè tè moun. Tout kote. S on gang e l nan gwo kokennchenn asosyasyon malfetè. Kounye a m ka pale avèk Lafontant pou de bagay serye. M ap di Lafontant ke li fè m kou a, men l gon asasen parèy li k rele Blanchard. E paske avan w fè Morvan sa ou pa mande Blanchard kiyès ki direktè Morvan. Blanchard, m konnen l p ap arete ankò paske l lage. Gon jij ki lage l. M chwazi pa site non jij la. Blanchard, medam, mesye, se li k toujou avèk Lafontant nan vòlè tè moun nan Dèlma. Se paske m konnen yo p ap fè l anyen ankò, sa k fè ke m chwazi site non l. Blanchard, anndan selil li Penitansye Nasyonal, medam, mesye, li rele gran frè m nan telefòn, li di gran frè m, m wè w tèlman bon moun, m pa wè mwen k pral atake w. E fò m di w tou Lafontant, mande Blanchard sekirite w, si l pa konn vin fè minis enteryè Michel Martelly vin anndan Gowon vin chita pou ofri direktè Morvan 17 milyon de goud pou l ramase tout ti mesye nan jenès pitit Desalin yo ba li kòm militan. Enkli baz 47, baz 47 ou 2 47 m pa konnen ki gen sou Dèlma ki pwòch pitit Desalin. Mande Morvan si l antre nan bagay kokorat sa yo. Lafontant mande Blanchard ankò ki te responsab plaj piblik, lè l vin nan Gohon Institute, li vin chita a direktè Morvan kòm ansyen bòs li, mande l si e pa Morvan l te vin mande moun ki pou travay pou li, pou l al mete nan plaj la Akayè, kote Olivier te soti pou l te vòlè. Lè pou Lafontant, medam, mesye, lage Blanchard, kiyès Blanchard rele nan telefòn an avril 2022, medam, mesye? Direktè Morvan rele l, di monchè, chak pou jij la lage m, Frola pa janm lage dosye a. Ki dosye? Dosye Jude la. Ou wè m di m p ap site non jij la pou yn sèl rezon. Direktè Morvan, lè sa m gentan met kostim sou mwen, m ap moute Monreyal, m pral fè yon emisyon. Direktè Morvan rele m nan telefòn, medam, mesye, li di m bay dosye, bay dosye Blanchard vag pou li. Kiyès Blanchard te tiye, medam, mesye? Chèf sekirite Pradel Henriquez. Kiyès li ye? Se Jude, medam, mesye, pi bon zanmi m te gen Ayiti alepòk. On nèg lè m ap fete 30 an m, ou wè jodi a m gen 40 an, lè m ap fete 30 an m, medam, mesye, m pran 3 DJ, DJ Widem, DJ Remix, ki bagay sa, avèk DJ A. Nèg yo chita, youn fin jwe a tèl lè, kite tèl lè, lòt jwe a tèl lè, tèl lè, tèl lè. Epi, tout nèg 22 zè m yo lakay la, nèg yo di, antanke m gen, fè ke m gen 30 an, nèg yo di y ap tann minwi pou yo tire 30 katouch. Jude sa a, medam, mesye, alepòk, lè minwi an rive, nèg mwen yo, 22 zè, nèg 22 zè mwen yo, m te nan sant ansanm avè yo, yo lakay la, nèg yo fin bwè, minwi rive, nèg yo tire 29 katouch, kiyès ki te pou fè 30 lan, ki pou fè m 30 an an, se te Jude. Jude rete l sèmante l di Morvan m p ap tire non. Paske te gon prensip anndan akademi k di konsa, ne jamais tirer dans l'air. Misye di Morvan ou konn prensip yo deja, mwen menm m p ap tire, m p ap tire dans le vide kòmsa, si pou m tire, l ap tonbe sou yon moun kanmenm, m prefere pa tire. Epi lè sa m rele ti frè m nan k fèt soti nan vennkatriyèm pwomosyon, nan venntwazyèm pwomosyon, epi ti frè m nan fè dènye bal la ki fè 30 bal, 30 katouch pou 30 an m nan, nèg yo moute sou do kay la anlè a, yo fè l. Ebyen medam mesye se meyè zanmi m sa m te genyen medam mesye. Depi nèg la sòti li di Morvan m pa chèf ou pa chèf men kòmsi se ou k chèf la. Yo pa janm lage m on jou depi John Colem Morvan ta an difikilte li fè apèl a 22 zièm pwomosyon tout nèg yo yo len ap pase pran lòt yo len ap pase pran lòt desann lakay mwen. Misye tiye chèf sekirite Pradel Henriquez la ki se Jude Maurice. Pa gen bagay fè m mal konsa. E kòmsi misye te tiye frè m. M di dosye sa m ap jwenn jistis mwen avè l. M batay, m batay, m batay medam mesye jiskaske y arete misye. Enfòmasyon ap bay agoch. M gen nèg dlo ap sot nan zye yo nan peyi a nan 22 zièm pwomosyon. Dlo sot nan zye nèg yo lè Jude Maurice mouri. Nèg ap rele m nan telefòn. Nèg ap moutre m kòman ke dlo ap sot nan zye yo. 22 zièm. Yo di Morvan ede nou jwenn jistis nou. Epi m batay jiskaske n arete vagabon an. Ebyen se ce voyou la medam mesye sekirite vagabon sa k rele Lafontan an, se li k pral rele frè m nan telefòn, li pral di m wè ou tèlman bon moun Morvan, m pa wè mwen menm ki pral voye atake w, di fò w la bay dosye a vag pou mwen. Epi medam mesye m ta pral fè emisyon, m rele TT m di TT men sa k pase la, monchè m ap bay vag wi. Kounya la on jou vandredi, m ap bay vag m p ap fè emisyon paske misye rele Morvan, si Morvan mande m on bagay, m oblije bay vag. Epi Theriel di, Se yon peyi difisil wi, patnè m, se yon peyi difisil. Konsa, epi m tou achte yon biyè m al wè pitit mwen Paris, epi tout moun wè m Paris, yo wè m pa fè emisyon, pou yo menm yo panse se like this like that m te moute Paris a. M jis moute Paris pou m ka pran yon ti tan, pou m ka pran yon rekil, medam, mesye. E se la, epi, sa pa menm pran yon bon 15 jou, medam, mesye. Epi jij la wè m pa fè emisyon, lè nèg rele Blanchard, broup, li met Blanchard deyò. Epi Blanchard nan savann nan la, l fè tèt frèt, li poze, li rilaks. Menm si mwen m gen kontwòl li, m tou chwazi tou pa okipe l, m kite sa mache. Non sèlman lè Blanchard pandan l nan penitansye a l rele Morvan, menm kote a gon lòt nèg ki nan team Jovenel Moïse yo, menm kote a ki rele m tou, li di m monchè, frè a sou wout pou l soti la, se ou k kenbe dosye a, men nèg sa k rele m nan se yon ansyen depòte, se menm nèg yo ki te toujou devan lekòl Gowon nan, epi misye toujou gen kontak avè m menm si l te nan Jovenel Moïse li, epi paske m te konn nèg yo depi 2006, epi m tou bay sa vag, m tou, nou wè m pa janm site non Blanchard ankò, epi m bay sa vag. Epi se Lafontant la, medam, mesye. Kriminèl notwa, bandi sal, epi se li menm k al fè aksyon sa nou wè misye fè la. Paske se yon nèg m pral fè yon emisyon espesyal sou li, se yon nèg m ap fè istorisite l, e m pral fè yon emisyon espesyal sou misye, epi nou pral konn kiyès ki Lafontant. M pral orijin misye jiska jounen jodi a nou pral konnen l. Sèl sa ki fè m mal, medam, mesye, sa misye fè a e kòmsi se pa li menm ki fè l. Se Leta ki kraze a ki fè sa k fèt, dezòd sa k fèt jounen jodi a. Yon Lafontant, depi 16 janvye, medam, mesye, ki pa sètifye, sètadi yo CSPJ pa rekonèt vwayou sa kòm komisè di gouvèneman. Ditou, ditou, ditou. Pou sa gen aksè pou l ap antre o nivo de pakè de Pòtoprens. Kiyès ki alorijin? Se poutèt sa aktyèlman la m kòmanse ap travay pou m konnen ke èske misye se pa ansyen nèg minis jistis la Emeline Prophète la. M ap travay sou sa. Paske si yon minis jistis gen yon moun ki serye kòm chèf kabinè w ki se Paul Léonce Villard, si w se minis jistis, de fason otomatik, yon nèg ki desètifye, yon nèg ki pa sètifye, se de fason otomatik pou entèdi nèg sa vin antre anndan pakè epi pou aranje w pou nome yon komisè di gouvèneman. Kon moun ki rele Ariel, medam, mesye, yo di wè Ariel met leta nan pwoblèm avèk enfliyansè sou Facebook la. Ou konn sa Ariel reponn? Ariel di ke li menm sa fè 14 jou l pa pale a Lafontant, l pa rekonèt li kòm komisè di gouvèneman. Ariel a bouch li di ke 14 jou li pa reponn, li pa pale ak Lafontant paske l pa rekonèt li kòm komisè di gouvèneman. Yon ministre de la justice, on peyi, ou nan tèt on jistis on peyi, ou kite on vagabon ap fè sa w wè l ap fè yo la nan tèt peyi a, pou di m ke swa sè Lafontant oubyen madanm Lafontant pa nan madivin avèk Emeline Prophète. Si Emeline Prophète pa mete komisè di gouvèneman sa vòlè bagay moun pou li, se chans. Se swa ke misye se nèg Emily Prophète, oubyen li gen sè l k ap fè madivin avè l, oubyen madanm Lafontant ap fè madivin avè l, oubyen Emeline Prophète mete Lafontant vòlè bagay moun pou ba l lajan. Se 3 bagay sa yo m sot di nou la a ki ka pèmèt yon vwayou konsa nan tèt pakè de Pòtoprens. 1, swa misye se nonm Emily Prophète, an vle di leswa l ap kouche avè l maten midi swa, e minis poubèl sa k gen la, minis jistis poubèl sa k gen la, paske CSPJ desètifye yon vagabon de fason otomatik, jij pa vle syeje avèk yon vagabon konsa kòm ministè piblik, sètadi lajistis kraze. Si w se ministre de la justice, yon nèg desètifye depi 16 janvye k sot pase la, Ki dwa l pou l nan pakè de Pòtoprens pou l ap pran desizyon sou tèt komisè, sou tèt moun nan peyi? Pa la peyi a. Ebyen, rekil ou ka pran, ou pral mande èske Emeline Prophète la pa yon madivin ki gen relasyon santimantal avèk madanm vagabon sa a ki rele Lafontan an? Oubyen Lafontan, nèg sal sa a, èske l p ap kouche Emeline Prophète maten midi swa ki fè l gen pouvwa sa a? Si w pa mande menm, èske l pa p ap kouche minis jistis la menm nan anis li? Èske madanm Lafontan pa nan madivin avèk minis jistis la? Se de bagay nou pral chèche konnen. Paske si se pa sa, medam, mesye, sou ki baz yon vwayou sal konsa, yon nèg lè w ap gade ki tou sal, nanm sal, ki tankou bèt konsa, medam, mesye, ta ka jwenn aksè pou ta gon ministre de la justice nan peyi, pou sa ta ka antre nan pakè de Pòtoprens? Se ta nòm, se, Eklatman sosyal la fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj. Santi kri sa. Demisyone nan kabinè minis jistis sa. Mwen ap mande Paul Léonce Villa sa mwen menm. Paske moun serye pa gen dwa ap koutwaye vagabon chak jou. Moun serye pa gen dwa ap koutwaye vagabon sal chak jou. Se bagay ki lèd pou Emmeline Prophète, ministre de la justice. Non peyi, kisa w fè pou w aranje w pou w kite Lafontant ap fè deriv sa nan tèt pakè a? Si frè m nan pa t tonbe sou jij kredib ki te rele Morin an. Si dwayen k gen la aktyèlman la, se pa t yon dwayen ki te kredib, se dwayen moun Ariel te ka rele, oubyen minis jistis te ka rele, oubyen Lafontant te ka rele pou l fè dil avè l. Menm jan l fè dil avèk sibstiti komisè di gouvèneman yo, nan li fè tout kite pakè a. Si dwayen an te nan vòlè, si jij Wilner Morin te nan vòlè, kisa n t ap fè direktè Morvan la? Nou t ap fè yon jèn gason ki ka manje, ki ka bwè gras a Dye, ki met dè santèn de moun ap travay nan peyi, e bèk dè milye de moun travay depi 2004, mèdam, mèsye, a no jou. Epi yon maton leve, yon ti vwayou, tou avanyè la l ka manje marinad, yon ti vwayou tou avantyè la, mèdam, mèsye, ki ka manje pen, epi manke kraze karyè yon jèn gason pwometè ki fè tout efò sa yo nan vi l. Ok. Poze tèt ou kesyon si se t on ti malere nèg sa, vagabon sa te pran la l te di l ap fè pase mizè la. Si se yon ti pòv vagabon sa, mete sa nan tèt ou Emeline Prophète. Paske m pa kwè w te ka yon ekriven. M konn wè tout mwen, m pral batay avè w la Evelyne Prophète, e pa yon bagay piti m pral batay avè w la, dosye sa m pral antre w ladan dirèkteman. Paske isit o Kanada se fini pou Lafontan. E Lafontan malerezman fè enmi nan tout peyi, nan tout mond lan. Paske John Colem Morvan yo renmen l o Japon, yo renmen l Kore di Nò, yo renmen l Kore di Sid, yo renmen l Lèzetazini, yo renmen l Larisi, yo renmen l Turki. Pa gon kote w rive w ap anpè ak fanatik BBJ entènasyonal. Depi se ou k Lafontan, wach manman ap kontinye sou ou pitit gason m. Gade ènmi w al fè pou granmesi. Ou panse se John Colem Morvan? Al non fèt Lèzetazini, pran plezi w al antre non fèt Lèzetazini. Vin Kanada, pran plezi w di w ap pral non bal Kanada. Konsa w met tèt ou nan pwoblèm lè w pa menm konnen si w met tèt ou nan pwoblèm non. Enben w chèf pou tout tan e pou letènite. Tankou Kanada se fini pou ou, ou pap janm vin nan peyi sa ankò. Ti vagabon vòlè ou ye, yo ba ou nan vòlè. Sa vle di ou vòlè tè moun, ou vòlè kay moun. Kay sa nou wè li lòt bò a la. Se yon kay Blanchard vòlè epi l pase vagabon sal la wi. Sa nou wè l t ap moutre nan televizyon. Mande l kot, mande l kote l te, kote l t al kay notè pou kay sa. Mande l kot tranzaksyon kòb la te fèt, ki bò, sou ki, nan ki bank pou l vin avè l pou l moutre nou. Visye. Depi sou bab ou. Men nèg sa yo, èske yo gen frè medam mesye? Èske yo gen frè, èske yo gen sè? Tankou kokorat lolo e fanmi se lavi a ki m ka konprann lap choute sou direktè Morvan paske misye pa gen frè bagay sa yo pa ka fèl mal li pa gen fanmi. On nèg ki leve nan lari ki pa gen manman ki pa gen papa ki pa gen frè, ki pa gen sè, ki pa janm koutwaye moun ditou. Dayè, se nan militè pou ta antre vrèman. Kote moun bagay tèt on jan ye, se nan bagay sa yo pou ta antre. Èske w konprann? Paske yon nèg k ap leve, ou pa janm chita sou tab pou w ap manje a frè w a sè w, on jou. Ou pa janm chita sou tab, ou pa janm on kote pou on frè w vin wè w oubyen pou on sè w vin wè w pou n ap pran ti plezi, pitit menm manman menm papa. Ou p ap konn doulè lòt. Bagay sa yo pa enterese w. Se ou sèlman k vin sou latè, lè w mouri se sèl tèt ou pou w fini. Sa vle di ou pa gen frè pou w al nan antèman youn si youn mouri. Ou pa gen sè lè l ap marye pou w al ladan. Èske w santi w se moun lè w ap viv? Pandan nèg yo ap gad cho oubyen y ap tande konsa epi y ap dezabiye yo devan pitit yo. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade Facebook. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade YouTube. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade John Colem Morvan. Pa bliye, se anivèsè John Colem Morvan. Via Zelle, 9. Fè nou wè kòman on pèp anraje. Direktè Morvan gen lekòl kote teknisyen ap aprann moute kamera, plase kamera, si w bezwen met bagay kamera lakay ou, bagay antèn parabolik, ki gen, ki moutre tout jèn yo bagay teknik sa yo. Ti Bòs Ben nan televizyon nasyonal Dayiti ki vòlè kamera nan televizyon. Ou wè gon seri de bagay m pa t vle di, m oblije di l paske m wè l ap choute. E kounye a l vin jwenn Napoléon k ba l ti fè ti reklam, li panse ke l ka vin kanpe anfas pou l ap moutre Napoléon l anfas mwen. Se yon ansyen vòlè kamera w ye nan televizyon nasyonal Dayiti. Lè w te vòlè l a kiyès ou t al ofri l sa? Direktè Morvan pou te vin teknisyen l nan Gowon wi, kameramann Gowon wi. Ti visye. Depi w razè e lè w te konn vin pran kòb pou manje, pou bwè wi. Lè w te nan televizyon nasyonal te konn peye. La medam mesye 2021, misye rele direktè Morvan Ayiti, li di direktè Morvan ba l nimewo telefòn mwen paske l gen moun ki pou ban m piblisite. Morvan rele m, Morvan di monchè Bòs Ben di m pou m ba l, pou m ba w, pou m ba l nimewo w paske li jwenn 2 moun ki pou ba w piblisite. M di direktè, te m di w yon pawòl. Ti vagabon sa m wè se yon ti pedan l ye. M te wè l pase nan, nan, alepòk m t manje nan Episkay restoran, m te wè l pase nan Episkay restoran. M pa, m pa yon nèg m fil. M di e pa yon nèg mwen fil, epi e pa yon nèg m fè konfyans tou. Paske depi yon nèg ap kouri dèyè lajan, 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 kenpòt moun ka ba l lajan pou l fè nenpòt bagay, li fè nenpòt bagay. Paske ou wè misye se yon nèg, depi bagay la se lajan, li ka menm bay dèyè l pou sa. M gentan li l. M di Morvan non, misye m pa fè misye konfyans, se pa nèg m pral chèche menm, menm genyen nimewo telefòn li. Misye di, non, misye di e pou piblisite. M di non monchè, bon m Kanada, kiyès ki bezwen m? Si m Kanada, kiyès ki ka bezwen m pou l pa jwenn mwen? Kòman, kòman e ou nèg la vin rele m? M pa nan bagay kokorat. Di grandpè sa m pa bezwen piblisite. Morvan sanble l rele l, Morvan di non, misye di, misye di l pa bezwen piblisite, li pa bagay. Depi lè sa, medam, mesye, menm semèn nan m wè misye ap fè yon seri de pòs, bat bravo pou lajan, bat bravo pou lè bagay, jiskaske pitit Jak Ketan, Sandra Ketan, Sandra, Sandra Ketan, medam, mesye, ki mande m bay papa l vag, tout sa l ap, tout sa m bezwen l ap bay li. Ou konprann? Epi m frape Jak Ketan pi rèd. Menm menas li yo te konn ekri sou 305 lan, tout la jiskaprezan wi. Epi grapyay la chita l ap jwe avan yè pitit Jak Ketan fè l travèse Tampa, epi malchans pou li 13 fevriye a pandan l nan Tampa, pitit Jak Ketan l ap pale. Ou konn sa k lèd la? Kokorat la fèt avèk Sandra Ketan, epi l gentan ap fè l pale a manman l, o manman l pa gen kay.